Nouvo katèl meri Kap Ayisyen an ki gen kòm titilè Michel Saint-Croix e kòm asesè Edeline Jean, Miss Betty e Mikado Fréus salye popilasyon Okap la alawonnbadè. Majistra an premye a ki di Michel Saint-Croix remèsye patikilyèman tout moun ki te solisite l nan tèt meri Okap la ki fè premye minis lan te fè chwa li menm. Yon chwa eklere men popilè tou, Vox Populi, Vox Dei, le PM Alix Didier Fils-Aimé ne se fait pas prier. Majistra Saint-Croix vle di nou, avan tou, ke defi yo anpil, li pray travay, men li pa ta swete yo fè l sa yo te fè Jezikri a. Nouvo katèl la kwè ke labouyi a cho anpil, yo pray bwè y, men y ap kòmanse akote. Premye travay yo pral fokis sou chanje vizaj lari Okap Ayisyen. N ap tanmen ak triloji sa a, pewon pou pyeton, lari pou veyikil, mache pou machann, ki di ke machann pa ka etale machandiz ni sou lari a, ni sou pewon yo an jeneral. Lèt A, lèt L yo li ap gon trètman spesyal. Nouvo katèl la vle ke lè yon moun kanpe baryè boutèy, fò l ap gade ri 2 L klè. Lè l kanpe nan ri 2 L, fò l ap gade ri 19 L klè. Lè w kanpe Samari, se pou w wè ri 2 A klè. Lè w nan ri 2 A, fò w wè ri 24 klè. Ni machin, ni moto pa dwe estasyone sou de lèt sa yo. Car wash, moto wash, garaj pa ka fèt nan lari Okap la, ni sou boulva a tou. Afè pake konntenè sou boulva a, sa dwe sispann. Moun pa gen dwa jete fatra anndan vil la. Si w kontinye fè sa, ou gen zòrèy ou te tande chapelèt. Moto 3 wou yo, nouvo katèl la di nou, yo bezwen nou met plis lòd nan sa n ap fè a, annatandan k ansanm ak sèvis sikilasyon, sikwi woutye yo fikse. Depi w fin tande mesaj sa a, kòmanse konfòme w paske sa yo ap fèt kanmenm. Nouvo katèl la mande konpreyansyon ak kolaborasyon chak grenn sitwayèn, chak grenn sitwayen Okap pou n kòmanse fè Kap Ayisyen reprann eskanp figirè y. Majistra kominal la pase lèzòt.